Sè Woz. Poko, ban m pa di w sè. Woz, se pa ou menm mwen te wè sou chè a ki t ap adore talè a? Kè m fè m mal pou ou wi. Kè w fè m mal pou mwen? Talè, mwen ki t ap adore sou chè a talè a. Wi, men wi. Sa yon pwoblèm? Talè m te tann ou fin bay ban m pale. Sa yon pwoblèm? Se mwen ki t ap adore? Talè a m te wè w sou chè a, kòman w ye la nan lari a? Ou wè sa yo? Tankou. Talè, talè, silans. Talè. Jan w ye la nan lari a epi ou sou chè chak dimanch. Ban m di w yon ti bagay ou pa t konnen. Ou wè sa yo? Sa yo rele m pa m. Ou konprann? Sa yo rele m pa m. Sa yo rele m pa m. M pa konn prete nan men moun. Ou tande? Oh, wow! Sa w ap di yo, kite yo pou yon lòt moun. Antanke yon timoun legliz, m twouve sa twò. Ou twouve sa dwòl? M twouve sa dwòl. Ok. Men, se moun legliz ou ye, gen yon jan pou ye. Ou se yon egzanp pou moun ki deyò yo. Gade kòman w abiye w nan lari, se kòmsi yon moun k ap vann kò l, men. Ban m di nou yon bagay. Nou menm Ayisyen, m twouve sa anpil nan nou, nou gen ti mantal sa lakay nou. Poukisa lè yon Amerikèn met yon rad sou yo, yo soti, but Ayisyen an wè yo, Ayisyen an pa di anyen. Epi, lè se yon Ayisyèn k ap fè ti kò yo bèl, k ap fè ipokrit enpeche yo pale yo mal, but ou gentan ap di ke moun nan legliz. E Amerikèn yo k al legliz lan tou. Yo, y ap sove, nou mwen menm m p ap sove. Sa k pase, ban m di w, e pa menm God la n ap priye. Sa ka fè nou pa pale menm lang? Men pou m byen di w, e menm God la n ap priye. Ok, madam. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Anyway, rad sa rele m pa m. Men se yon moun legliz ou ye, cheri. Ou gon fason ou dwe ye. M gon fason. Se yon egzanp deyò a. Talè, ban m di w yon ti bagay. Amerikèn nan li menm, li gen tout dwa l pou l abiye nenpòt fason pou l ale legliz. Paske li menm se kilti l. L abiye toutouni al legliz paske yo, se konsa yo fèt. Se fason sa a, se kilti pa yo. Men ou menm se yon Ayisyèn ou ye. Se pa kilti w. Ah, ok. Poutèt se kilti pa amerikèn yo, but nou menm, nou pa ka gen kilti sa tou. Bon, ok, listen. Valè moun m wè k ap met rad toutouni, valè moun m wè k ap met. Nou menm Ayisyen, nou gen sistèm sa. Ya, ya, listen, listen, nou gen sistèm. Wi, ok, ok, ok. Ou pral priye Bondye, ou pa ka mete w nenpòt fason. M konprann, m konprann, m konprann. Si Bondye t ap gad sou abiman yon moun, pito Bondye gad sou, pa gad sou abiman m nan, l gad sou sa k nan kè m nan. But Pa bliye, Bondye li menm li gen dwa wè sa k nan kè w la pou lòm nan li menm. Jan w abiye a se konsa anndan kè w ye pou li menm. M pa vin sou latè pou m fè lòm plezi, ok? Ok. Ou pa vin sou latè pou fè lòm plezi. Fason w abiye a la, se fason pou fè lòm nan plezi wi, pou l pran feeling nan ou menm, jan w abiye, yon lòt bagay ankò. Gade yon fo cheve nan tèt ou. Se bagay dyab li ye. Hein? Se yon bagay dyab fo cheve ye, li pa gen dwa nan tèt ou antanke moun legliz. Se sa ou di ou pa vin sou latè pou lòm, pou fè lòm plezi a. An! Pitit Bondye kreye yon bagay, ou menm w ap dyabolize l. Ade, silans! Adevwa, moun Bondye kreye sou tè a, di a moun sa yo pa gen enpòtans pou yo kreye. E poutèt sa Bondye ba yo, Bondye ba yo talan. Se pa Bondye li menm ki enspire nan moun sa yo li menm k ap fè de Ban m di w, e Bondye ki bay konesans. But whatever tande sa w ap pale, e Bondye ki bay konesans. E Bondye ki met konesans atravè èt imen ki ka kreye fo cheve, swa m ap mete yo, pantalon swa m ap mete yo, sandal ki nan pye m yo, tou sa. Gen yon bagay la. Bondye li menm li kreye lòm a limaj li. Men, li ba yo konesans se vre, men lòm vin tèlman evolye gen de seri de bagay y ap fè. Yo pa ta sipoze fè. M konprann sa w di an. Konsa lòm nan. Men li pa Talè, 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 talè. Konsa lòm nan rete li evolye an, san l pa gon moun ki ba li l. Ou kwè se Bondye ki bay sa yo? Fo cheve. Bondye ki bay fo cheve. Talè, ou kwè Bondye ki bay konesans atravè pou yon moun fè fo cheve, pantalon, chèn nan pye, tou sa? An konsa moun annik rete li, but, ok, ok. Ok, Bondye bay lòm nan konesans pou li fè. Anyway, m pa vin la pou m vin fè pil pale anpil sa. Pou l fè de bagay, men se vre. Ou wè m nan lari. Lòm nan kreye tout bagay. Yeah. Men, lè se moun legliz ou ye, gen de bagay ou pa mete nan tèt ou, gen de bagay ou pa penyen avè yo, gen de jan de rad ou pa mete yo sou ou. Bondye poko vin di m sa nan dòmi. Bondye poko di m pa met rad sa yo nan dòmi. Anyway, sa pa enterese m, ok? Sa pa enterese m. Gade. Sa pa enterese m, ok? Ok? Lè w wè m nan lari, silteplè, evite pase bò kote m, alevwa pou w pa wè m. Ou tande? Ah, Rose, ou se Talè. M mache nan menm legliz ansanm avè w, m ap veye sou ou, ou twouve sa se yon pwoblèm li ye? Ah, san pwoblèm. Si m ap veye sou ou, nou mache menm kote legliz, nan menm legliz, si m ap veye sou ou, se yon pwoblèm li ye pou ou. Ebyen ok manman, pa veye sou mwen ankò. Babay.